Hello, hello, hello. Bondye beni w, Bondye beni w. Gras a Dye a Jezi, frè Eberson nou la, kòman fanmi yo ye menm? Sa fè m plezi nan lè sa a pou n tande w e depi ki kote w ap tande emisyon an la? Dakò, dakò kouzen m, sa fè m plezi de fèt ke w ap tande emisyon an depi Bernardo lakay nou. Sa fè nou plezi e kòman w wè fanmi yo menm? Dakò, dakò, sa fè m plezi pou pèp la k ap byen travay, nou santi ke se te yon felisitasyon li ye pou pèp ayisyen an. E nan lè sa tou, kòman nou salye pèp ayisyen k ap travay nan kanal la, pase mwen pou mwen m swete se yon bèl travay y ap fèt nan kanal depi Wanament lan. Wi, mwen gwo kout chapo pou pèp la, malgre m pa ka rive nan zòn nan fasil, ak plizyè aktivite, m pa tèlman bon, men m tèlman kontan sa k ap fèt la, se yon bèl aplodisman. Amèn, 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 frè Yverson Dor. Se te yon reyèl plezi pou nou te tande w paske sa trè bèl pou travay mwen m wè n ap fè. E m swete nou kouraj, kouraj, kenbe la. E pou n leve peyi a, fòk se travay pou n travay, fòk nou kapab kiltive, manje tout bagay, e pou peyi a kapab avanse. Amèn, amèn, frè Emerson, nou trè kontan avè w, nou trè kontan avè w, e sa fè m plezi anpil, anpil pou n te tande w e pou salye pèp ki bò kote w la pou nou, paske m santi emisyon ap mache. Pa gen pwoblèm. Bon, si se salye w an premyè pozisyon e m salye tout pèp e radyo a, oditè Mesi la, nou swete nou pase bòn aprèmidi pou yo ka pale. Dakò, dakò, nan lè sa ke nou salye gwoup Soldat de Jésus-Christ e gwoup Sauvé de Jésus-Christ e la famille Dormelus tou, nou salye yo e nou swete yo kouraj dan le Seyè. Dakò, dakò frè m, kouraj, ke Bondye beni w, ke Bondye reste avèk ou. Dakò, dakò, mèsi pou apèl la. E nan lè sa, frè m, sè m yo, se te, nou te gen frè Iberson Dor ki te avèk nou la. Se te yon reyèl plezi pou nou te tande frè Iberson Dor. Alelouya, mèsi Seyè. Kote frè Iberson Dor k ap koute nou depi Gwo Mòn, nou salye w. Pwomotè nou, kouzen nou, nou salye w pou si bèl travay k ap fèt. E ou menm ki pran Wanament an dirèk pou moute, nou swete w kouraj. Paske m panse ke wout la te trè lwen pou te soti Gwo Mòn, men sa pa t enposib pou te pote sipò w sou kanal la. Ou fè tout mwayen posib pou rive sou kanal la. Nou swete w bravo, nou swete w aplodisman lakay Bondye. Ke Bondye beni w frè Iberson. E jodi a ou menm ki anvi patisipe nan emisyon sa, yes, ou kapab rele nou nan 809 828 43 03, 809 828 43 03. Se la ou kapab rele nou e pou n kapab pale ak ou. E pou n kapab pataje lapawòl. E pou n kapab pataje lèzide. Amèn. Yes. Nou avè w depi Repiblik Dominikèn. Nou gen yon lòt moun sou liy nan n ap pran. Bondye beni w sèvitè. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w frè Fedner, m apresye sa anpil e m renmen. E kòman ye? Ah, ou konnen n ap lite, gras Bondye, ou konnen m apresye sa anpil, m wè w ap fè, n ap fè pou kanal la, Wanament la, n ap fè pou kanal la. Sa fè m plezi, sa fè m plezi. Depi ki kote w ap tande emisyon an la? E m ap tande emisyon an, Iwo 101, Iwo 101 m ap tande emisyon an la. Dakò, dakò. Frè Siranèz depi Liwo 101 nou salye w e nou salye tout estaf Fenelis la ki nan Liwo 101 e ki nan Ayiti e ki nan lemond antye nou salye w anpil felisitasyon pou ou. E ki pwovizyon ki panse w pou pèp la menm? E m ta renmen pou kanal la toujou sige jan l ap sige a pou l ap byen travay pou kanal la pou pwolonje rive pou pi devan. Yes yes ou ta renmen pou Ayiti vin gen manje tout kalite manje pou nou manje. Wi m apresye sa anpil. E si Ayiti ta revolye demen si Dye vle m panse ke n ap itil tèt an nou yon bagay. Mwen m panse sa e m kwè ke nou pap vin rive vin viv lòt peyi. Non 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 si Ayiti te menm jan avè Repiblik Dominiken e pa nan Repiblik Dominiken nou tap vin chita la kounya la. E mwen m espere Ayiti pwal chanje wi. Wi m ta apresye sa anpil e m tap di m tap mande Bondye gras si Ayiti ta chanje e nap pran move deseksyon nan men Dominiken nan Repiblik Dominiken la. Enben, nan tout sa nap fè nap travay avèk de konsè nap travay pou n fè ekonomik. Wi amen pastè. Yes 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 E kòman tout fanmi yo ye menm bò kote pa w? Ou konnen nap ezite malman nap gade nap gade avoye papa Bondye ki nan syèl la. Mwen menm m santi ke sa fèm byen kote ke tout atis yo ap pote ke patisipasyon pa yo nan kanal la tout dyès kò ap pote si pa posisipasyon pa yo ale m santi sa fèm plezi anpil paske travay la byen fèt. E mwen vrèman apresye sa e m ta renmen ke pou nou met tèt ansanm pou nou toujou pwolonje avèk kanal la pou n ta rive pou pi devan. Dakò, dakò. Men konbyen kanal ou vle menm? Toutan gen tan fè kanal? 6 kanal. Enben, Sè Anès, mwen salye w e nou santi nou kontan sa paske ou mande 6 kanal e se tout peyi a nèt nou pral bati kanal. E travay sa nou kòmanse a n ap sige avè l jiskobou. Ah ok ok, m ta swete ke sa, m ta swete ke sa pou nou avanse pou pi devan. Ebyen dakò dakò frè Siranès, nou salye w e nou swete w kouraj dan le Seyè, rete konekte e rete pataje avèk nou e ke Bondye beni w. E m salye tout moun kap koute nou nan pozisyon sa la. Dakò dakò, ou salye tout jounalis yo, tout moun nèt. Nèt nèt an jeneral. Ebyen, m trè kontan sa, m trè kontan sa. E nou mande pou Bondye retire tout zam yo nan men bandi yo pou l mete tèt ansanm inyon. Wi, pou nou kapab pwolonje rive pou pi devan, pou Ayiti kapab avanse pou pi devan. Pou Ayiti kapab pi bèl. Dakò. Nou felisite w Seranès Fenelis. Depi Liwo Sanwang, nou swete w kouraj dan le Seyè ke Bondye beni w. Amen. Dakò, dakò. E n ap pwolonje, n ap resevwa yon lòt moun sou lin nan. Ok. Yes. Hello. Ah, li tonbe. Ou gilè pa gen sinyal nan lye kote w ye a. Yes. Alelouya. Tout moun Ayiti nou swete w kouraj. Lemond antye nou swete w kouraj. N ap konstwi kanal. N ap avanse kanal. Si w rele m ou pa jwenn mwen konnen n ap konstwi. Si w rele m ou pa jwenn mwen, ou tcheke m ou ekri m ou pa jwenn mwen, m pa lòt kote, konnen se konstwi n ap konstwi, n ap travay pou peyi nou pou n avanse, dakò? Ou menm k ap viv, ko a kèl kote w ap viv la, frè Fedler di w sa, n ap avanse lakay Bondye. Leyson Dor, nou salye w. Frè Iberson Dor, nou salye w. Schneider Dor, nou salye w. Ifoke, nou salye w. La famille Dormelis, nou salye w. Dorline depi Port-de-Paix, nou salye w. Alelouya. Dakò dakò sa fè nou plezi anpil anpil ou menm Ou menm ki te la, e nou pral soti pou n kite w. Nou swete w rete konekte lakay Bondye.